Ayisyen, ban m di nou yon bagay menm. Èske se eksprè nou fè pou n ap fonksyone jan n ap fonksyone a? Hum? Èske se eksprè nou fè? M ta renmen konnen si se eksprè nou fè pou n ap fè sa n ap fè a la. Pou n mennen peyi an jan m wè n ap mennen peyi an la. Paske m pa ka konprann. Gen bagay, gen bagay ki, wè m ap pale la kòmsi m santi tout san m tresayi. Gen bagay kòmsi m twouve ki revòltan. Nou pran plezi nou depi aprè 86 pou n mennen peyi an kote peyi an ye la. Nou prese kouri fè yon konstitisyon kaka pou nou di makout pa ladan l. Ok. Nou raboche yon bagay, fè yon bagay tèt anba ki mennen peyi an nan sa l ye la. Depi aprè 86. Tout sa n fè menm pa gen anyen ki pozitif ladan l. De jou an jou, se desann n ap desann nan tou latrin nan, nan ekspresyon pa nou an. Epi, kòmsi m ta di nou, nou twouve, kòmsi m ta di nou, nou fyè de sa. Èske se konsyans nou pa vle pran oubyen èske se eksprè menm n ap fè, kòmsi m di w, pou yo degoute nou nan rejyon an? Ou konprann sa m te di w, lè y ap pale nou mal, lè y ap pale Ayisyen mal, se nan sa kòmsi m ta di w nou menm nou jwenn fyète nou. E m pa ka konprann. M ap gad yon ti videyo la k ap fè la une sou Facebook lan ki se yon ti videyo pandan bagay foutbòl lan. Nèg k ap anime, k ap anime ti animasyon ki te gen bagay sou Chandmas pou foutbòl lan, misye te majistra Petyonvil, majistra enterimè oubyen jan yo rele l lan. Vòlè sa a vin desann nan Teyat Nasyonal kòm direktè Teyat Nasyonal. E m ret kwè l stil direktè Teyat Nasyonal. Kòmsi sa m wè w t ap fè la a, pase mizik kaka sa k se mizik rabòday kaka sa a, yon jèn demwazèl ap danse nan figi yon prezidan, madan prezidan, kote m wè rad li yon ti jan leve, tout pantalèt li parèt. Ou pa t gen lòt mizik kòmsi m ta di w de fòlklò w te ka pase ke mizik rabòday, ke anyanyan, kòman mizik sa rele menm, k ap fè aktyalite sou Facebook la la. Kòmsi se sa ou te ka pase kòm mizik. Ou pa gen lòt, kòmsi m ta di w lòt bèl ti mizik, ti bagay fòlklorik ou te ka pase. Konprann si n te bezwen, lè fini tou, ann serye. Si n bezwen fè yon konkou pou nou bay moto, m ka konprann. Prezidan an gen konseye, plen lòt moun ki la. Nou ka toujou bay moto, nou ka toujou fè konkou kòmsi m ta di nou pou n fè jenès lan plezi. Men gen yon lòt jan n ka fè l. Nou pa ka fè kòmsi m ta di w konkou entèlektyèl nan lekòl yo. Kòman yo rele bagay sa, tele jeni? Ou konprann? Lekòl ki genyen an, n ap bay lekòl la. Si se yon kòb n ap bay lekòl la, n ap bay lekòl. Etidyan ki genyen an, nou ka ba l yon moto. Oke, atlis la mete moto an travay nan lari an pou fè kòb, pou l aprann pou l vin yon entreprenè, jan yo di an. Se konsa nou chwazi, kòmsi m ta di w, pou nou fè bagay yo, paske se konsa nou twouve, kòmsi m ta di w, bagay yo bon pou nou. Fè moun vin ap gouye sou Chandmas la, ba yo moto. Hein? Mezanmi, gen sosyal avèk sosyal, men sosyal sa depase lèbòn. Pou nan figi yon prezidan la, pou prezidan li menm pa gen desans pou l fè kanpe mizik sa m wè la, se ladann kòmsi m ta di w pou n ap pran plezi, pou n ap ba, pou n ap kòmsi m ta di w enjoy, epi yon piblik kaka menm nou tout ewe, ewe, ewe. M ap gade yon jèn demwazèl ki moute k vin chante yon im nasyonal, pou mwen menm fi sa fòk li nan 30 an pase. Pou yon moun menm im nasyonal peyi w ou pa konnen. W ap chante yon im nasyonal avèk yon pakèt sirèt nan dyòl ou. Tout sa k soti nan dyòl ou nèt se betiz. Nan figi yon prezidan avèk yon premyè dam. Lè fini nou tout kòm piblik, yon pakèt bann kaka, yon pakèt bann sangwen, se dan nou n ap griyen. Nou pa kòmsi m ta di nou wè ke sa pa gen anyen de pozitif ladan li. Sa se yon wont li ye. Paske gen entènèt kounye a la, bagay yo ap fè wòlway nan yon fraksyon segonn. Se sa nou wè pou n ap fè, se sa yo nou wè pou n ap aplodi. Men mezanmi, kanmenm, m pa konnen, m pa konnen ki kote n vle rive avèk peyi sa, men Bondye papa m ki nan syèl la, fòk li voye yon moun ki pou vin di yon mo pou nou. Non. Sètase, fòk yo voye yon moun ki pou vin di yon mo pou nou paske nou pa ka konsa ankò. Tout sa n pwomote nèt se bagay kaka nèt. Mizik kounye a la n ap fè pwomosyon pou yo. Rapè k swadizan m pa tande tchwap bagay, tout se kaka. Pa gen anyen de pozitif nan yo. Moun k ap fè bèl mizik rap kreyòl, nou pa pwomote yo jan n ta dwe pwomote yo. Lè w pran pa egzanp w ap pran Baky, ou konprann? Lè w pran pa egzanp w ap pran, w ap pran, w ap pran, w ap pran e patnè Dèlma a kòm BIC, ou konprann? Lè w pran K-Lib, tan dòt ankò n pa pwomote yo. Nou pa chwazi pwomote sa yo paske sa yo twò santi bon. Yo twò santi bon pou nou, se tenten yo pou n ap pwomote. Humm. Se sa yo pou n ap pwomote. Yon seri de bèl mizik pozitif. Nou pa pran san nou kòmsi nou ta dwe pou n ap tann yon seri de bèl mizik twopikana. Konprann? Pou nou yon seri de mesaj ki gen nan mizik sa yo. Nou pa pran san nou pou n al tande orijinal rap staff pase. Nou pa pran san nou pou n al tande masters pase. Pou nou yon seri de pozitif, pozitivite ki gen nan mizik sa yo, at least ki pou enstwi moun yo. Edikasyon nou pa bon, edikasyon nou an kaka. Edikasyon nou alè aktyèl an kaka. Mwen menm mwen chonje lè m te lekòl. M konn al nan bagay, e le vandredi, yo konn ap fè bagay konkou, konkou fòlklò nan lekòl la. Jiska prezan m chonje mizik sa. Gon mizik m te konn danse ki di, Kawolina kawo, mwen danse kongo jiskan ren m fè m mal o. Kawolina kawo. Yo pa fè bagay sa yo lekòl ankò. M te nan fanfa lekòl. Lekòl pa gen bagay sa yo ankò. Epi nou pa kyè. Nou pa kyè pou jan de bagay sa yo. Ou konprann? Kounye a la son afè de DJ, son afè de rabòday, son afè de, bon, rabòday la an li menm, se pa rabòday la ki pwoblèm nan, paske rabòday la li menm, se on mizik li ye. Fòm rabòday lan, son an nou pran an, ok, si nou vle nou ka mete l pozitif. M pa gen pwoblèm avèk rabòday la, se pa rabòday la m gen pwoblèm. Men se sa n ap di nan mizik yo ki pwoblèm. Sa n ap di nan mizik yo tou n te ka toujou di yo ki pa yon pwoblèm. Paske gen bagay ou ka di sou moun, gen bagay ou pa ka di sou moun. Pa gen moun ki pafè, tout moun fè malpwòpte, mwen menm mwen fè ti malpwòpte m tou. Men m gentan konnen lè m ap fè malpwòpte m, fò m gon kote kache pou m fè malpwòpte m, m pa ka fè malpwòpte m pou m ap ekspoze malpwòpte m nan figi moun, paske malpwòpte rete malpwòpte. E even lè w ap fè malpwòpte ankò, malpwòpte a gon laj tou pou rive ladann pou di otan, fò w gade figi w nan miwa pou di a gen bagay ou pa ka fè ankò. Mwen menm m gen moun k ap gade m la, gen moun ki zanmi m, mwen konn fè malpwòpte avè yo, nou konn fè malpwòpte lakay nou, men kounye a la, nan laj mwen rive la, m pa ka pral fè menm tip de malpwòpte sa yo m te konn fè 15 an ann avan, 10, 12 an ann avan, non. Fò m wè bagay yo yon lòt jan. Paske w ap vle pou gen timoun, w ap vle pou edike timoun. Ou konprann? Oke, pase se pase. Men, yow, resezi nou, Ayisyen. Resezi nou. Paske, eskize m sa m pral, sa m, sa, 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 sa m pral di nou la. Piga nou kòmsi m ta dwe vin di, a, bagay, e, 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 m moute la pou m vin di betiz. Men, Ayisyen gen yon langaj pwòp pou pale ansanm avè l, pou l konprann ou. Si ou pa pale langaj sa, Ayisyen an p ap konprann. Ayisyen, nou manje kaka twòp, sispann manje kaka. Kit ou te prezidan, kit ou te, kit ou te, kit ou te animatè radyo, nou pa gen anyen de pozitif, anyen de pozitif menm, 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 nou chwazi pou n fè. Se tout kaka yo nou chwazi nèt pou nou fè. An nou pran Brezil la ki gen yon ensekirite ki, gade, ki anraje. Sa k rele ensekirite nan Brezil lan, m pa konnen menm kòman l ye. Li enkonparab ansanm avèk sa n ap viv ann Ayiti la. Men w p ap janm wè yon animatè radyo pran yon gang ki nan favela a pou l ap fè l rele nan radyo, pou l ap fè glwa pou gang. Kòman nou konnen gang sa yo egziste? Se moun yo ki soti nan lari, k al fè mikwo twotwa nan zòn geto yo, epi yo redifize l nan radyo. Men mezanmi, an nou serye. On pakèt nan nou t ap kouri pou kandida, on pakèt nan nou k ap di wi nou se m pa konnen sa n sa n ap bagay nan radyo pou peyi an. Men fòk nou kòmsi m ta di w gen lisidite pou nou wè sa li pa bon. Paske tout bagay sa yo gen enfliyans nan yo. Lè yon jèn ap leve, oke, li wè yon gang lib pou l pale sou moun. Li wè yon gang lib pou l ap di oke men sa l posede kòm zam. Li wè yon gang lib pou l ap montre zam ni. Nèg la gen telefòn ni, li ka toujou filme zam ni, li mete zam ni sou rezo sosyal. Men ou menm kounye a la ki la, ki gen yon mikwo nan men ou, ki pou bay enfòmasyon, ou pran menm enfòmasyon sa a w ap releye l. Fòk ou konnen, ou gon dè milya de moun k ap swiv ou, gen dè milya de moun k ap koute w, e sa pral fè enpak sou moun yo. Chak moun pa gen menm konpreyansyon lè yo tande yon bagay. Gen moun ki tande yon bagay, se sa ki negatif lan l ap nèke pran, enpi li aji avè l. Gen moun tankou mwen menm e ot k ap pran sa ki pozitif la, oubyen gen moun ki p ap tande nou menm. M pral ban nou yon egzanp ki klè. Tankou mwen menm. Gon seri de bagay m chwazi depi m wè yo monte, m chwazi pou m pa menm gade yo, tande sa yo di sou Facebook ankò. Paske m gentan konnen tout sa yo pral di, tout sa y ap bagay, se kaka, se pale moun mal. Wi, m k ap fè ti blag mwen, ou konprann, pou fè moun ri. Men kòmsi ou pa ka chita la pou veye bagay moun, kritike bagay moun, se sèlman sa. Nou pa janm bat bravo pou lè yon moun fè yon bagay ki pozitif. Jamè. Kòmsi sa ki rele ba Bondye. Ayisyen lè pou nou resezi nou. Silvouplè lè pou nou resezi nou. Paske modèl ayisyen sa yo ki gen la a, se pa modèl ayisyen sa yo nou te gen avan. Kote nou? Nou tankou nou son yon ti peyi epi ki gen 2 eta ladan l. Ann pran yon lòt egzanp ankò. Lè 18 me rive, ou wè kòmsi m ta dwe tout lekòl malere yo men nèt ki mobilize pou 18 me. M poko janm di m ta dwe janm wè Kaya nou, e Union School, e kòman yo di sa, e une nouvelle étoile, sa yo fon bagay kòmsi m ta di w pou afè 18 me. Kòmsi yo menm, sa, timoun sa yo ki nan lekòl sa yo, yo pa an Ayiti. Timoun sa yo menm yo pa an Ayiti, se nan lòt leta yo ye. 18 me an pa konsène yo. Epi, nou gon leta, nou gon sistèm edikasyon ki la, se kòmsi ryen netè, ou konprann, se vòlè lajan pèp lan, se koripsyon, e se si koripsyon, koripsyon tout kote nan peyi an, pa gen asòti de la, soti depi nan komisarya a rive jis nan bòn k ap travay lakay ou an. A e mwen menm k ap pale la a. M gen bagay si m ta pran pou m di yo la de sa m konnen, de yon seri de moun m wè ki okipe yon seri de pòs la a, ki t ap fè la une des demen si Dye ve nan peyi an la a wi. Epi kounye a yo gwo chèf nan peyi an. Yo gwo chèf. Moun ki pa ka menm jere 500 moun, kounye a la y ap jere dè milye de moun. Yo pa t ka jere 100 moun, kounye a y ap jere dè milye de moun. Plezi yo se te vòlè, plezi yo se te fè tout sa k pa bon. Jodi an se yo menm ki o timon dè zafè. Franchman, m pa konnen petèt. Padone m Bondye, petèt se Bondye ki vle nou rete nan direksyon sa a, jis pou l fè yon katastwòf pase ankò pou l fè yon fen avè nou. Enposib. S on fen Bondye gen l ap prepare pou l fè ansanm avè nou, jan yo te fè, kòm si m ta di w, Sodòm e Gomò an, jan, kòm m pa t viv li, jan te gen lach de Noye, jan yo di kòm si, bon, te gen afè bagay tou de Babèl, gen lè sa yo, Bondye ap prepare pou viv pou fè nou. Paske m pa ka konprann. Pou nou s on pèp, pou se, kòm si m ta, nou reflechi alanvè, nou reflechi devan dèyè. Tankou m ta di w, sa k nan tèt Ayisyen an, li pa, Ayisyen pa gen sèvèl. Se de plòt kaka k nan mitan tèt nou. Nou pa twouve sa revòltan? M se fanatik Brezil. M renmen Brezil. Men m p ap rive nan yon pwen pou m pran drapo Brezil pou m ap moute ansanm avèk ansanm avèk im nasyonal peyi m. Fò m ta fou omwen. Fò Bondye ta fè m manje kaka. Oubyen e lekòl nou pa t ale? E m pa konn pouki nou tout pa t mouri lè n t ap fè kaka sa n t ap fè a la, lè n t ap fè malpwòpte n t ap fè a la. M pa konn pouki yon loray pa t fout tonbe sou nou kraze nou tout. M pa konn pouki e sa pa t pase nou. chwazi di anyen ki bon. Dènyèman, m ap tande nèg ki rele Volcy an k ap pale nan yon radyo, k ap pale de Dread Wilme, epi k ap di ke, o, o, monchè, Dread Wilme se te yon ewo, paske minista t al fè operasyon, nèg yo fè de, konbyen misye te di, 3 zè di maten jiska 11 è de laprèmidi, bal ap tire, e nèg yo, e pa menm yo menm ki te tiye Dread Wilme, Dread Wilme, se, m pa konn kòman misye esplike kòman Dread lan te mouri an, epi yo te kenbe l yo pa ba l kòb. Men kisa k gen de fyète nan sa? Dread Wilme se yon Ayisyen, m se yon Ayisyen. Dread Wilme ka gen kan politik li, m dwe asepte sa. Yo ka voye prezidan Dread Wilme ale, oke, l kapab revòlte. Men fòk nou asepte tou, pandan te gen revòlt lan, yo te pran yon liy ki pa t bon pou tout Ayisyen. Ki tout Ayisyen ki te renmen Aristide, ki tout Ayisyen ki pa t renmen Aristide, jan nèg yo t ap fonksyone an, li pa t bon pou nou youn. Si li pa t bon pou nou youn, fòk jiskaprezan nou ta vin rive a yon solisyon avèk sa. Èske si n ap raple ankò pou Assad Volcy, ou se yon moun politik, men at least chwazi di sa ki vrè. Se yon operasyon ki kòmanse a 3 zè di maten, 3 zè, 4 è, 5 è, 6 è pa menm pran operasyon an. Paske operasyon an pa t gen pou jou te leve pran l. Si w ap fè ankò sou le plan lojistik. Ann pran sou le plan lojistik mezanmi. Bon, ki bandi ki te ka goumen avèk Loni? Kote gen dè santèn de cha, dè santèn de nèg ki pi pwofesyonèl 10.000 e 1000 fwa ke bandi yo. Kounye a la pou vle konpare kòmsi ou vle pandan w chita dèyè yon mikwo, ou vle mete yon bagay dèyè kòmsi m ta di w oditè k ap tande w yo, ke bandi an li menm li gen fyète l paske men sa bandi an te fè. Men mezanmi, chak grenn cha, zam yo gen sou tèt yo se M 60 wi. Sa vle di yon grenn katouch sèlman pou ti kay nou gen lòt bò ki fèt an katon ou bouyi, yon grenn katouch e lè w lage l nan yon kay sèlman se pase ravaje kay la ale wi. San n pa ale de nonm de moun ki te genyen pou te rann operasyon an posib. Mezanmi Ayisyen, sensèman, m pa konnen kilè n ap deside pou nou fè peyi. M pa konnen kilè n ap deside pou nou resezi nou. Kilè n ap deside pou nou wè nan anviwònman kote nou ye an la, se pa sèl nou menm ki ladan l. Sa vle di fò n ka fè sa ki pozitif pou yo bat bravo pou nou tou. Nou pa ka plede bat bravo pou Brezil toutan. Pou Ajantin toutan. Fòk nou aranje nou tou yon lè pou n bat bravo pou Ayiti. E sa a pa gen lòt moun ki pral fè l pou nou, se nou menm ki pou fè l. Se nou menm ki pou pran konsyans de tèt nou. N ap plenyen de pwoblèm sante. Nou gen pwoblèm moun. Tout enfrastrikti pou sante yo la, se pwoblèm moun nou gen. Nou gen pwoblèm moun ki pou jere bagay yo. Nou gen pwoblèm moun ki pou rann bagay yo efikas. Kilè n ap pran konsyans? Jiska prezan, n ap pale de fè wout. Wi, mwen menm mwen s on tèt kale, m ap toujou di l. M s on tèt kale. M renmen Mateli. Men at the same time, Mateli gen vi l, mwen gen vi m. M ap pran sa k pozitif kay Mateli, m ap jete kaka Mateli yo ap fè. Paske m pa ka, Mateli s on package li ye, m pa ka anbrase l ak tout sa l fè. Fò m konn sa m renmen pou tèt mwen, fò m konn sa m vle pou tèt mwen. Renmen yon endividi pa vle di ou sipoze asepte l avèk tout kaka l fè, non. Paske m konnen gen nou pral di, ah, m konnen m se phtk. Yes, m se phtk, men sa pa vle di m dwe asepte sa m sot wè k ap fèt la la. Sa pa vle di m dwe asepte l. Paske m panse si gen moto, si gen machin k ap bay, gen liy ki pi pozitif. Gen moun, gen de lekòl la, kòmsi m ta di w ankouraj, m ap ba w byen. Ou wè sa k sot fèt Channmas la ki gen dè mil moun, dè milye de moun ladan l, m garanti w si nou chwazi Fè ti kado sa yo a lekòl yo, tankou yon elèv ki genyen nan bagay telejeni, nan sistèm edikasyon, ba l machin, ba l moto. N ap wè anpil moun ap vire nan direksyon sa paske yo konnen depi yo pral patisipe nan konkou sa la, y ap jwenn yon moto. Ou konprann yo ka voye moto an nan lari an pou al fè biznis. Etidyan an konnen chak wikenn l ap gon 500 goud nan pòch li. Ou konprann? Sa k chanpyon an ap konnen ke l ka gon yon kamyonèt, kamyonèt lan oke. Byen ke bon, sistèm, jan sistèm transpò a ap fèt lan l pa bon, men atlis l ap konnen nou rekonpanse l pou efò l. Sa pral pèmèt li etidye plis. Nou pa wè tout moun se nan DJ yo lage yo anba kounye a? Nou pa wè tout moun se nan rapè yo lage yo? Tout moun, nèg la pa menm ka li yon nòt menm, depi l ka di ah, li panse e chante l konn chante? Se mizik la l fè? Poukisa? Se paske li wè, kòmsi m ta di w, moun n ap onore yo, moun kòmsi m ta di w, ki gen popilarite yo, moun yo pran, yo pran, yo, ki nou pran pou dye yo, se nan, se nan sikwi sa a yo ye. W ap wè tout moun se moun sa yo y ap swiv. Yo pa menm gen tan pou tande yon moun, kòmsi m ta di w, k ap fè yon bèl diskou. Yo pa menm gen tan, kòmsi m ta di w, pou tande yon moun. Dayè nou pa vann moun sa yo. Monchè, m panse nou menm moun sa yo nou gon pwojè pou Ayiti, petèt m pa konnen e dot konpatriyòt pa konnen, men nou menm nou gon pwojè pou Ayiti. E pwojè m panse nou genyen pou Ayiti an, se pou fè tout kote nèt rayi sa k rele Ayisyen an. Rayi sa k rele Ayisyen an. Ayisyen an se yon pwoblèm. N ap rele lakay nou, pa gen travay. N ap rele lakay nou, oke, tout moun konnen lakay nou pa gen travay. Paran nou fè yon jan, m pa bezwen konnen sa n te vann oubyen si e vòlè n al vòlè, nou fè yon kou Bondye fè yo pa kenbe nou. Nou moute la, n vin Chili, nou vin, nou vin, nou al Brezil, sa k vin Etazini. Lè n rive ankò nan sistèm moun yo, nou soti pou n plenyen, pou n fè konnen ke sistèm pa bon pou nou. Men n te dwe rete lakay nou. Nou te dwe rete lakay nou. Si n konnen n t ap vin nan peyi moun yo, se menm kaka yo n te bezwen vin fè. Nou pa t vle travay, se pa pou n te soti tèt nou. Se lakay nou n te dwe rete. Paske gen de bagay pou fè lè yon moun ou chwazi vin nan yon peyi k pa pou ou. 1 se al travay, 2 se al lekòl. Ou wè sa m fè la, vag bèk bèn donk m al lekòl. Tout diplòm m te genyen nan peyi m yo, tout sesi, tout mesye sesi, tout mesye sela m te ye lòt bò yo, yo pa regle anyen pou mwen la a. Se rekòmanse m rekòmanse pou m entegre sosyete moun yo nòmal. Se rekòmanse m rekòmanse paske m santi m te gen yon salè rezonab. M santi m edike ase, m pa ka rete nan ti salè sa m ye la. Alò pou m soti nan ti salè sa m ye la, se lekòl mwen oblije ale. E sa k pozitif pou n chwazi fè lè n vin nan peyi moun, bann kaka, bann sanwont, bann chyen. Se pa sa k pa bon pou n vin ranmase. Se pa sa k pa bon pou. Nou ka toujou renmen bèl bagay. Yeah! Kòm mwen gon zanmi m ki sot di m talè a, m te gon ti deba n t ap fè sou Facebook, oh ou toujou ap bay Versace, Versace, ou yes! Paske m konn le goût du bon. Ou wè Versace nan men m, ou wè Versace mayo sou mwen, ou wè Versace sentiwon nan men m. Bon, m konnen se pa, se pa, se pa rad ki fè moun. Se sa k fè m chwazi al lekòl. Rad pa fè moun. Se gou mwen genyen pou sa ki bon, se gou mwen genyen pou bon pòfen, se sa k fè m travay di tou pou m achte yo. Paske le vandredi m travay 12 èdtan, si w pa t konnen. Le samdi m travay 10 èdtan, sa gentan fè 22 èdtan. E le dimanch m travay 17 èdtan. Nan 3 jou. Ò m travay 5 jou pa semèn. Pou m montre w jan m pa dòmi. Sa vle di fè tèt mwen plezi pou m look good lan, s on sakrifis li ye. M pa ka vin nan peyi moun yo pou m vin vòlè. At the same time, m konnen le lundi fò m al lekòl. Mardi fò m al lekòl, m fin la, m sot lekòl la, fò m al travay. Ou konprann? Paske mwen nan yon sistèm, mwen vin nan yon sistèm ki gran, m gran deja, m konnen gon seri de sakrifis pou m fè. Ki toutafè nòmal. Paske ban m di w byen, wè lavi. M ap ba nou, m ap ba nou yon ti poul. Gon sèl grenn lèt ki pèmèt moun reyisi nan lavi. E grenn lèt la, li an 4 fason. M toujou di sa tout kote m rive. Se 4 D. 4 gran D. Premye D an, li rele dezi. Fò w gen dezi pou m di oke, gwo bilding sa m ap gade la, m vle genyen bilding sa. Se yon dezi li ye. Dezyèm D a rele desizyon. Lè w fin gen dezi pou gen bilding nan, fò w pran yon desizyon a tèt ou, kisa w pral fè pou gen bilding nan. Twazyèm D an rele detèminasyon. Detèminasyon an, fò w konnen ke ou fin gen dezi lan, ou pran desizyon pou materyalize dezi lan. Kounye a, fò w gen detèminasyon pou travay pou reyalize dezi ak desizyon sa w pran an. Katriyèm D an ki rele disiplin. Pa gen pyès jan ou ka fè siksè nan lavi si w pa gen disiplin. Kote m ye la a, e anpil zanmi m ka temwanye l, anpil zanmi tou k te nan menm kote m t ap travay lan, se disiplin ki mete nou nan nivo kote nou ye la a. M pral ba w yon ti poul. Avan dèfen René Préval mouri, m pa, an 2008, Aprè lekòl Nèrèt la te fin tonbe an, te kraze an. Si m manti, m pran Dye kòm temwen, sa m pral di an, se yo menm ki met manti an nan tèt mwen. M se sèl grenn Ayisyen, a laj sa a, René Garcia Préval ban m yon diplòm deta a tit onorifik gran chevalye, men la a, Landan nan tiwa m nan la, a tit gran chevalye, pou sèvis mwen te rann a peyi a. Ki laj m te genyen a lè sa a? 24 an. Ok? A 24 an daj. Potko gen. M te jis gen lisidite m. M gen lisidite m sou mwen kòmsi m ta di m chwazi pou m fè sa k bon. Lè m tande ce jour là m pa t ap menm travay menm, m te lakay mwen. Lè m tande yo di lekòl la tonbe an, kisa m fè? Lè sa m te gen yon ti Mercedes blan 190 diesel. Gen zanmi m la k ka temwanye sa m ap di an. E wè sa a? Wè mak sa yo, se aksidan m fè avè l li kraze. Wè mak ki dèyè kou m nan la a? Se aksidan m fè avè l. Li kraze. M pran machin mwen, voup, m pa tann yo rele m, m pa tande radyo, m pran machin mwen, voup, m bouke, m pike Nèrèt. Pou moun ki konn Nèrèt, se pa kote gwo kamyon te ka antre. M se premye moun ki desann anba k al sekouwe moun. M pa t konn anyen nan afè sekou alepòk. Anyen! Konsyans sitwayèn mwen moutre m, di m bon, sa k fèt la a, on pakèt jèn timoun vin bay bourad ou jan w ka bay. Enben m te gen rekonpans lan. Nan tan pou Leta oubyen moun ki konsène yo te vini, m gen mwen menm pèsonèlman m gen 10 timoun m te gentan evakye anba dekonm kote yo te ye an. Potko gen 10 janvye. M pa t konn anyen nan bagay sa, nan afè tranbleman, nan afè boulshit, m pa t konn anyen. Enben, René Garcia Préval, ok, lè vin gen Nasyonzini kounye a la, li ban m yon diplòm a tit onorifik Grand Chevalier d'Or de la République. Men l anndan lakay mwen la. Fyète m. M pase m travay nan anpil komisarya. M gon pakèt diplòm yo ban mwen pou sèvis mwen rann. E se sa k vin fè m santi ke sa se yon bagay, bon, m pa t aprann li pyès kote, hein. Sa, se pa bagay m t aprann lekòl, sa m di w, ki fè m ganye vi m. M vin ap travay, e pa lekòl. Dayè, e se syans administrativ m te etidye, sa pa gen anyen avè l. Kounye a, jodi an k vin pèmèt mwen pran menm liy sa a, ki fè m m ap kontinye nan afè kriminèl jistis. Enben, lisidite m te ban mwen ke sa m detèmine ladan, kisa m ka ofri, kisa m ka kite de byen. Pase pa okipe pyès moun. Tout Gucci, tout Versace, tout bèl pafen, tout sesi, e pou mèrd yo ye. Yo pa on mèrd. Se kisa ou kite, w ap kite ou menm pandan pasaj ou. Se kisa w ap kite. E pa gen anyen w ka kite. Ke pou y aplodi w sou latè, ke dans l'au-delà, ke de bòn zèv. Pa gen anyen w ka kite. Ke de bòn zèv. Alò, nou menm Ayisyen pran konsyans, sispann fè kaka. Sa pa vle di nou p ap gen dezi. Sa pa vle di sa. Monchè, tèlman gen bagay pou m ta di e m pa kwè m ap ka fin di tout. Vye telefòn mwen an pral dichaj. A yon grenn mo, m santi m ta kite nou. Ayisyen sanwont yo. Ayisyen k vin fè n sanrespè kounye a yo. Se fout bann zo koko kalangyèt manman nou tout li lè pou n pran konsyans pou n fè peyi. Tèt kaka pa fè peyi. Tèt kaka pa enstwi moun. Pou enstwi moun dayè fò w egzanp pou moun nan. Si w pa ka yon egzanp, ou pa ka fòme moun. Egzanp la se nan konpòtman. Egzanp la se nan jan w ap abiye. Paske w gen moun ou pral enstwi. E si n pa chanje, ke Bondye tande m a sa m pral di an. Menm lè grenn pitit mwen genyen an te anba, menm lè m te anba a, se pou Bondye fè gade yon lòt tranbleman pase pou touye nou tout nèt! Touye nou tout. Sa k rele Ayiti an e fasil. Nou pa fèt pou n sou moun. Paske nou se imilyasyon pou moun ki pase yo. Nou se imilyasyon pou moun ki te fè efò pou mete Ayiti pèl dè Zantiy jan yo t ap di l lan. Pou sa k te pi mal pase nou, twouve kounye a ap imilye nou. Pou sa nou te konn tande, ba yo lamen, twouve ap imilye nou. Kòmsi se bak nou ap le pou n fè, devan an n pa renmen devan an menm. Nou pa ta vle pou n viv tankou moun. Kolangyèt mesye. Oubyen èske aprè 86 tout bon krèm ayisyen yo fin ale? Pa genyen yo ankò nan peyi an? Se sa n vle fè m konprann? Se sa n vle fè m konprann? Pa gen moun ankò k rete nan peyi an menm? Ki fè tout sa n ap fè nèt se kaka n ap repwodui. Nou pwodui kaka, nou repwodui kaka. Menm sa k bon kay moun nou pran pou n vin met lakay nou, se repwodui n repwodui l an kaka. Fè kounye a ou menm ki yon Ayisyen de valè si w vin rive yon kote w ap travay, tankou moun nan gen tandans pou l di w pa Ayisyen, e lè moun nan pral di w pa Ayisyen an, se de egzanp l ap pran avè w pou l konpare w, pou l di a, men sa Ayisyen ap fè, kòman w fè w pa ka fè sa a? Sa k fè ou menm e pa konsa w ye, w pa Ayisyen monchè. Pou m twouve ap travay yon kote, pou yon vye Kiben ki soti menm kote ansanm avè nou an Afrik, vin la, pou l di, hey yo, yo Kubi, you are not Haitian man, I feel like you are a Cuban, you are a Cuban. Tell us the truth. You from Dominican Republic, you are not Haitian. Alò nou pa santi kòmsi m ta di w jan sa manje m. Pou nèg la kanpe l ap di m pa Ayisyen, kòmsi m pa Ayisyen poutèt kaka Ayisyen parèy mwen ap fè. Li twouve kòmsi m ta di w mwen menm mwen fè twòp bagay pozitif. M panse twò pozitif. Kòmsi m gen twòp anvi nan vi an, kòmsi m ta di w pou m ta vin yon moun pou y ap konpare m ansanm avèk Ayisyen. Right there. I'm about to go charge my phone up. E se si Ayisyen ki la ankò nan peyi an, wi. Ayisyen ki la ankò nan peyi an. La Bible di, Bondye di, mande wa twouve. M pa vin la pou m vin fè moral pèsonn. I'm nobody's dad. M pa papa pyès moun. Men sèl bagay m rive nan yon laj pou m reflechi. Pou m konnen rasin mwen se Ayisyen. Kèlkanswa sa m fè, kèlkanswa kote m ta rive, kèlkanswa nasyonalite m ta pran, m p ap janm pa Ayisyen. Difèt ke sa, se yon bagay Bondye lage sou mwen, m pa bezwen konn si se yon chatiman l ye. Whatever sa l ye an. Depi m gen kouraj pou m pale, m ap toujou ka pale pou Ayisyen. Alò, Bondye Papa m ki nan syèl lan, kòm ou di depi yon moun mande yon bagay, w ap ba li. Si Ayisyen pa resezi yo pou yo refè yon lòt sosyete, pou nou gon lòt peyi, tanpri silvouplè m ap mande w fini avèk kaka peyi sa a. An en mo, se pa peyi an ki pwoblèm, se nou ki pwoblèm nan. Menm mwen menm, si l nesesè pou m pase ladan l, ke m pase ladan l, nou tout nou ale n fini. Paske nou fout enève moun atò. Bann langyèt.